pèp ayisyen, kòm nou konnen l deja, mwen se yon moun k ap mennen kanpay mwen pou m poze kandidati mwen pou m vin prezidan de la Repiblik an 2015. Mwen kwè ke mwen te fè yon ti diskou deja, m te pale avè nou deja. Nou konn tout deviz mwen, nou konn sa m vle fè pou pèp mwen an, pou Ayiti cheri mwen. Se nan kontèks sa a, alò, m vin fè yon ti revizyon avè nou pou nou ka konprann kote nou vle rive, kote nou sòti e kote nou vle ale. Nan biwo Mesye Blakata, fiti prezidan de la Repiblik, e m kwè e sèten Mesye Sweet Micky ap fè nou pas la kanmenm avan l ale. Lè manda l fini, m pa kwè ke, kòm li di nou ke li pa la avè nou, se Blakata se ou sèlman ki te ka fè yon bagay apre mwen menm pou peyi a. Alò, frè m ak sè m, pa bliye, Blakata se nou, nou se Blakata, ansanm ansanm, nou se yon Blakatòks. Nou se yon pwason kraze lan bouyon. Pa bliye, Blakata kòmanse mennen kanpay li depi jodi a menm. Sèlman pèp mwen, pa voye n al goumen a ni Aristide, pa voye n al nan ponpe a ni Jean Claude Duvalier, pèp mwen an. M pran desizyon an, se pou m ka ede peyi m, ede pèp mwen an. Men m pa vle pou n al nan okenn konfli avèk ni Lavalas, ni Makout. Mwen menm, pati pa m nan rele pati, m poko vle bay non an paske gen anpil jounalis k ap tann non an pou yo fè pwopagann, m poko ka ban nou non an. Pèp mwen an, Blakata ap nan pouvwa a kanmenm. Wè pa wè, n ap ba w tout sa w bezwen, tout sa w merite. M konnen nou gen anpil tan n ap soufri. Nou sou kè m, pèp mwen. Nou sou kè m. Alò, wè pa wè, youn di lòt, ansanm ansanm, n ap fè yon pakèt blakatòks, ansanm an blakata, n ap chanje peyi a. Alò, frè m, timoun yo, granmoun yo, jenn yo, sa pou nou fè, Michel Martelly ap flanke m pouvwa, l ap fè m pas la, alò pou m kontinye a delivre peyi a, mennen peyi a sou bon chimen, chimen de la délivrance totale. Ayisyen, tande m byen. M pa vin la jodi a pou m vin moute tèt nou, pou n al vote pou mwen. Men fè chwa a. Fè chwa a. Lè w parèt nan pankad la, w ap wè gen kòk, w ap wè gen pentad, w ap wè gen tout kalite lòt. Gen cheval, gen bourik, w ap wè gen towo bèf. Towo bèf la li menm, se li k sou pouvwa a. Alò nou konn towo bèf la deja fè anpil bagay, e l ap fout mwen pas la pou m ka kontinye fè bèl bagay. Pèp ayisyen, Pa fatige n, m ap ban nou rezilta. Rezilta ke n ap chèche depi lontan an. Rezilta ke n ap goumennen dèyè l depi syèk dantan an. M ap ban n rezilta. M te fè ti reyinyon sa a nan biwo Blakata a pou n te ka konprann sa l vle, sa l ta vle, sa l ta renmen fè pou nou e pou peyi l an jeneral. Poko al kouri deyò avèk fèy bwa nan men. Pa kouri pran beton apre la m voye w viv blakata. M pa vle sa, pèp mwen an trankil. Kalme, mwen menm, m se yon nonm, si m pran pouvwa sa a tout bon, monchè, Ayiti ap chanje. Mwen pran. Michel Martelly, bon travay, kontinye e flanke m pas la lè w fini.